Rive sou yon ansanm de kamyon e de materyèl sa yo fè swit a dè pwoblèm ki te poze o nivo de depatman an jeneral, men sitou dan la vil de Port-de-Paix. E se yon vil ki konnen dè inondasyon frekant e rekirant. A chak fòt avès, vil la inonde, notamman di kote de Dewoulin, de la Belle Place, e menm nan lantre de la vil ki è lavni dè Twa Rivyè. Se yon vil ki konstamman inonde e kano de drenaj yo pa ka reponn ankò. E apati de yon evalyasyon ke nou te fè de lansanm de pwoblèm de drenaj ke vil la te genyen, donk nou pran de dispozisyon pou nou angaje de gran travo, de gran travo notamman a lantre de la vil de Port-de-Paix, a Dewoulin, a la Belle Place, eksetera. Donk se nan optik sa pou nou ka reponn a egzijans sa yo, ke nou gen ansanm de ekipman e de materyèl. Aktyèlman la, m gen 22 kamyon ki rantre, an plis ke 7 kamyon ke m te deja genyen, m gen 22 ki rantre, m gen yon konpaktè, m gen yon lodè, m gen yon gredè, m gen bouldozè. Men se sa ki vini sou dlo. Men m gen yon ansanm de materyèl ki te rantre pa tè deja. M te gen eskavatris ki rantre, m gen bakolodè ki rantre, m gen bobcat, mwen gen lòt trelè, mwen gen sitèn gaz. Donk se yon ansanm de bagay ki desideman ke n ap remete depatman an chantye. Se avèk yon santiman de fyète paske Nòdwès te bezwen sa. Lavil de Port-de-Paix an patikilye te bezwen materyèl sa pou pèmèt aske travay yo fèt nòmalman nan vil Port-de-Paix. Port-de-Paix, chak fwa gen yon ti lapli ki tonbe, Port-de-Paix toujou inonde. Il va falloir que des travaux de drenaj ki fèt sou vil Port-de-Paix. Efektivman, nou te bezwen materyèl, nou te bezwen dabò la volonte politik, nou te bezwen mwayen, e prezidan repiblik la, son Ekselans Jovenel Moïse mete tout mwayen disponib pou nou jodi a. Li ban nou 22 kamyon pou pèmèt nou fè wout nasyonal nimewo 5 lan, wout ki relye de Port-de-Paix a Kafou Jòf. Se te demann lejitim de popilasyon Nòdwès lan ki te bezwen wout sa a. Se tankou se pou sa yo te vote, se espwa yo, se dènye zèl kat yo, se sa, e se efektivman se sa prezidan Jovenel fè jodi a. Nou wè materyèl yo antre paske n ap viv nan yon vi ki trè kritik. Wout, nou pa gen wout pou nou kouri, nou pa gen kote pou nou mache. Paske n ap mache sou fatra epi n ap kouri, wout yo pa bon. Paske depi nou wè materyèl yo antre, se ke nou gen yon vizyon ki di ka gen wout pi devan. Ka gen wout pi devan paske nou di Jovenel mèsi. Mèsi anpil, nou pa konnen pou pi devan kisa k ka gen. E nou pa ta swete se sèl materyèl yo, fò nou wè lòt bagay k ap fèt ankò. Kounye a la, nou gen yon lòt konsansis pou nou di gon bagay ki pral fèt nan Nòdwès. M di prezidan mèsi paske e si nou wè materyèl yo pi devan, a vle di travay yo ka fèt. E m panse tout moun Nòdwès, e tout moun Pòdepè, men m swete nou mete tèt ansanm avèk tout moun ki gen pou e travay, chofè, tout moun nèt, epi pou wout la reyalize. E se si m ap voye mesaj sa a bay prezidan dirèk, e prezidan Jovenel, nou di w tèt frèt, pase ou di se yon ti rès li ye, li pa anpil, men n ap pran l jan w vle a, e moun Pòdepè avè w, e m panse se tout Ayiti an k avè w. E prezidan Jovenel, tèt frèt, tèt rèd, 50 an PHTK, rèd, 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 rèd. E se si, prezidan, sa t ap manke a devwa m pou m pa t di sa. E m p ap pran kou prezidan Michel Martelly an pral lage pouvwa a nan men, e bon, e mesye sa yo k pa pral nan, ki pa ka fè bay rezilta nan eleksyon. M swete pouvwa sa a w ap bay yon eli l. M pa konnen lè eleksyon ap fè, men moun k ap ranplase w la sipoze se yon moun ki t al nan eleksyon, se pèp la k vote l. E mesye sa yo p ap pran pouvwa a san redi ankò. Dakò, prezidan Jovenel rèd, viv PHTK, 50 ans. Nou anpil materyèl k ap antre, anpil bagay k ap fèt. Men yon sèl bagay m ta swete, peyi a fò l gon kote l sipoze rive. Paske yo kritike nou twòp. Paske se sèl depatman ki gen plis kritik nan tout depatman ke m pase. Se sèl depatman sa ki gen plis kritik. Bon, yon sèl bagay m ta swete, travay la ka kòmanse, mwen m ta renmen pou l fini paske si Jovenel rete 2 zan pou manda l fini, m ta swete moun nan k ap vin ranplase a fò l ta fò se Jovenel ki pou ta voye l paske pou kontinye rès travay yo paske le pli souvan travay konn kòmanse fèt lè se yon lòt gouvènman ki antre, tout sa k te kòmanse yo rete la pa janm ka fèt. M t ap swete pou Jovenel moun nan k ap voye ranplase l la, pou se yon fò l ka reprezante nenpòt kote pou kontinye rès travay sa yo, dekwa pou pa tèlman gen kritik pou nou menm nan Pòdepè. M ap voye yon gwo kout chapo ba pou son Ekselans Prezidan Jovenel Moïse. Jan l te di l oparavan, li te di l ap tounen, non sèlman tou, li te di ti rès la se pou depatman Nòdwès. E sa l moutre nou jodi a, sa se pa ti rès. Prezidan, sa pa ti rès, ou moutre nou totalman, ou desann avèk tout fòs ou, ou rejwenn depatman jan w te reve lan. Alò sa fè nou fyè e n ap di w chapo ba pou ou. Alò nou gon grenn bagay n ap tann, n ap tann. Alò sa n ap tann nan men ou ankò jan w te di nou l, se wout Kafou Jòf a Ansafolè e sa w te di nou. Men jodi a moutre nou asireman ke totalman ke w demare ak tout fòs pou kapab konkretize rèv ou. E non sèlman, sa k pral fè m pi fyè, se pou m wè materyèl sa yo pral desèvi totalman seksyon kominal yo. Alò, jan nou te di lan, devlopman li menm l ap rive tout kote andedan tout peyi an. Pa kesyon yo pral rete sèlman o santre vil, men y ap rive jwenn kote moun yo ye an. Se sa w te pwomèt e se sa w kòmanse ap fè. Alò, youn nan grenn bagay ankò, Prezidan, konsènan de kouran, tankou gon bagay ke nou genyen a Sen Lwi di Nò, presizeman Bono, kote enstalasyon gitan fèt deja, men jiska sèt prezant minit nou standby. N ap rete tann ou, men nou konnen ak volonte w ke w genyen, e finalman jan w te di lan, e w ap arive konkretize tout sa w te gen pou te fè. Men sa k pral fè m pi kontan tou, Prezidan, nou menm etanke otorite k ap pale lan, e fò m di w kolaborasyon an li menm n ap mande li. Paske nou vle pou totalman kolektivite an, ke fò w rejwenn ak tout fòs, paske nou menm etanke ajan de devlopman, nou la pou n fè moun yo anvi rete lakay yo. Alò, jodi an ou moutre nou totalman avèk aparèy yo, e w ap rive jwenn nou tout bon vre pou nou kapab fè yon devlopman e ki pral jayi andedan tout seksyon kominal yo, e san n pa di andedan tout komin yo. E finalman, nou jan w kòmanse fè l lan, bagay yo kòmanse dekonsantre totalman. Yo kòmanse dekonsantre, e pou premye fwa, nou sot pale avèk anpil moun andedan depatman, yo di premye fwa yo viv yon bagay konsa. Mwen menm osi, se pou la premye fwa. Etanke otorite, mwen plis ke fyè, mwen plis ke satisfè, e jan ou menm ke w rejwenn nou. Men mwen menm m ap di w ankò silvouplè, nou menm etanke kazèk, ke n ap tann ou totalman nan rès tan ke n rete an, pou nou gentan fè tout sa ke nou te gen pou nou te fè. Paske jiska sèt prezant minit, moun yo ap rete tann nou kòm se moun ki pral fè yon bagay, ke yo pral jwenn yon bagay de nou. Kisa l ye? Se te fè yo viv. Paske seksyon kominal yo trè vilnerab, pa gen wout nan yo menm. E non sèlman tou, jiska sèt prezant minit ou konnen yo nan fènwa, avèk non sèlman tou sa w te prevwa, lanp yo, l ap vle di anpil bagay. Epi tou prezidan, e kite nou pwofite pou n di w son ekselans Jovenel Moïse, prezidan pa nou, e m ap tou pwofite okazyon an pou m di w nou nan yon gwo pwoblèm lan avèk lwaye yo. Paske se moman pou nou jwenn nou, pou n di lwaye yo, bon mwen menm yo prèske mete m deyò nan lwaye pa m nan, paske m pa ka peye l. Nou gen 2 zan la depi nou pa ka peye li, yon sèl ane deja, e ou konn sa sa vle di, lè w pa gen kote pou mete biwo w, pou loje, ebyen finalman ou pa nan goumen menm. Ebyen n ap tann, e youn nan grenn bagay yo pral travay prese prese, epi tou n ap tann tou avèk 1 milyon goud, kòm nou desann li 731 mil goud pou chak seksyon kominal yo, epi tou pou nou ka fè yon bagay totalman andedan seksyon kominal yo. Sa ap vle di anpil bagay pou lapopilasyon, e sa ap di anpil bagay tou pou ou menm k ap travay, e jan w di lan nou vle pou tout kote. E n ap tann ou, mèsi anpil, n ap di chapo ba pou ou, e depatman li menm, se depatman w li ye, E finalman ou moutre se depatman w li ye. Pèp la satisfè, yo kòmanse fyè, men y ap rete tann toujou lè yo wè wout sa fin fè, wè nou peze sou li anpil, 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 anpil. Wout Kafou Jòf sa, fòk li pa anlè, totalman ke li desann. Reyalite an li menm, fòde totalman ke li jayi sou depatman Nòdwès. Epi tou kouran! Sa a, n ap rete tann li, epi tou finalman pou nou ka di ke nou gen yon lòt depatman cheri.